Hello guys, kòman nou ye? Mwen di mwen konsa, mwen anvi manje diri blan avèk sòs pwa kongo, sòs pwa kongo avèk sòs poul. Bagay mwen renmen. Sa se pwa k ap bouyi, li gentan blende li. L ap blende, l ap blende. Epi tou ankò, li gentan mete l sou dife. Li gentan mete ti afè li. Men boul la, mezanmi! Gade yon pil m renmen. Sa se sòs tomat la, dij. And then, mi poul la. Sòs poul la. Gad ti figi m. Gade. Gad ti figi m ladan. Wi. Sa twò bèl. Gade, m vle sa. M vle sa. Ok. M ap ba ou l. Gade. Si w wè figi m, guys. Figi m ba. E vre, guys. Wè, pou wè figi m kote yo ban mwen la. Men, gad ti figi m. Mèsi anpil, wi. Wi. Sa se mwen k ap retire bagay ki te ladan yo, pèsi yo ki te ladan nan. M retire li, apre sa m manje l. Sa se sòs la manman m ap brase. Apre sa, manman m, tout manje gentan kwit nèt, mezanmi. Sa se diri pa m nan. Ololoy. Sa se manje midi m nan. Gade wè. Madanm de bwè chokola, sa se manje midi mwen an. Nou wè, guys? Nou wè? Mwa, pase yon bòn jounen. Mwa, I love you, I miss you guys. Mwa, bye bye.